Bondye beni nou, Bondye avèk nou. Kòman nou ye? E mwen kontan avèk nou aswè a, lè w ap tande mwen la. Nou pral pale de la pèseverans. Bon, pèseverans lan nou deja konnen se pa lese, se kontinye avèk sa ke ou te konnen an. Jan 15 jisko vèsè 6. Jan 15 jisko vèsè 6. Li di, je suis le cep, je suis le cep, et mon père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi qui ne porte pas de fruit, il le retranche, et tout sarment qui porte du fruit, il l'inonde, afin qu'il porte encore plus de fruits. Déjà, vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep, ainsi vous ne le pouvez pas non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep et vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sa se la Bib, se Jezikri menm, se sa pawòl, le Sauveur, le Maître, notre Sauveur, se li menm k ap pale la, li di ke pou nou demere nan li. Ou konprann? Li di, je suis le vrai cep, sa vle di ke li se twon dab la. Se, ou konprann? Se twon dab la, se manman bwa a, ou konprann? Se sa sa vle di. Epi li di papa li se vinyewon an. Vinyewon an, sa vle di se moun k ap netwaye bwa yo, k ap netwaye jaden an. Konprann? Se sa Labib. Konprann? Sèp la, se moun ki, se twon an, twon dab la. Li te ka di gwo tij bwa a, sa ki manman gouman bwa a. Epi branch yo, nou konnen se nou menm ki branch yo. E Letènèl li menm ki se Lepè, li la pou l retire tout bwa chèch ki pa bon. Epi bwa chèch yo, l ap koupe yo, jete yo. Epi bwa ki ap bay fwi yo, bwa ki ap pouse yo, epi Bondye ap inonde yo, sa vle di ap ba yo plis, plis aksè pou yo ka pouse plis. Sa vle di ou dwe demere nan Kris pou w ka pouse plis, pou ke Dye le Pè kapab inonde w avèk gras pou w kapab kontinye mache. Se sa ke li vle di la. Sa vle di wè, li enpòtan pou demere nan Kris. Li enpòtan pou tande la pawòl de Dye. Li enpòtan pou kapab tande lansèyman de la pawòl. Ou konprann? Paske se sa l vle di la an gwo. Si w ap fè yon bagay, ou pa demere nan Kris, ou se kretyen. Ou konprann? Bondye ap koupe ou jete. W ap wè ke nan kote pi ba yo, li pral pale, li di konsa, li pèmèt ke yon pati Izrayèl, alò sa e nan yon lòt tèks, tonbe dan landisisman, afin ke la totalite dè payen swa antre. Sa vle di ke Jezi Kris se le sèp, kounye a nou menm se, nou se branch yo ki atache a Jezi. Nenpòt moun ki pa pote fwi, y ap koupe l, epi y ap jete l. Sa vle di ke ou menm jodi a ou dwe pote fwi an Jezi. Ou dwe pote fwi, tande lè w gen Jezikri, pataje l avèk lòt moun, bay Jezikri a yon lòt moun, paske Jezikri se li menm ki kapab fè nou pote bokou de fwi, swa nan sa n ap fè, swa nan sa n ap di, swa nan aktivite ke nou ye a. Bondye kapab pèmèt ke nou pote anpil fwi si nou demere nan li. Se demere, se pèseverans, se pa gen kanpe, se kontinye dan la pawòl, se kontinye dan lansèyman, se kontinye, paske Dye pa peye kòmansman, se lafen li peye, e se konsa sa ye. Mwen ankouraje nou chak jou, mwen ankouraje nou toutan pou nou, sa k poko gen Jezikri, pran Jezikri, e pou nou kapab pote de bokou de fwi an Dye, e pou Dye kapab, an Jezikri, pou Bondye li menm kapab ranpli nou avèk angrè, ba nou plis fòs pou nou kapab mache nan wout la, e lè gran jou a va vini, e na va prezan, Bondye avè nou, Bondye beni nou.